Bonjou, bonjou, bonswa entènot. Byen antandi, tankou mwen te pwomèt nou, pwochen videyo ke m ap mete deyò, se pou zanmi ayisyen mwen yo ki ap viv nan peyi Latiki. Mwen ap pote anpil konsèy pou nou menm zanmi mwen yo ki ap viv nan peyi Latiki. Mwen pa ka pa t panse avèk nou espesyalman pou yon videyo espesyal. Paske mwen jwenn anpil moun, anpil Ayisyen ki twouve yo laba, e tanzantan ki ap ekri m, ki ap plenyen kèk ti pwoblèm ke yo genyen, kèk bagay ke yo pa santi yo byen nan po yo, ki ap pase yo, oudimwens kèlke malèz yo santi pa rapò avèk andwa kote ke yo twouve yo a. Kidonk, konsèy ke mwen menm mwen pote pou nou menm, avan ke mwen menm m ale pi lwen nan konsèy, seri konsèy ke m gen pou m pote pou nou menm, Ayisyen ki twouve nou nan peyi Latiki, m ap mande nou, si nou poko abòne avèk paj YouTube sa a, ki se Bèl Vizyon Agency, m ap mande nou pou nou kapab kouri ale abòne avèk paj Bèl Vizyon Agency. E ou menm ki la k ap swiv live sa nan moman sa, ki twouve nou nan peyi Latiki, m ap mande nou pou nou kapab pataje o maksimòm e nan tout gwoup kote ke nou kapab pataje, tout gwoup Facebook, e kèlkeswa gwoup ke ou menm ou afilye, ke ou santi ke ou an mezi pou kapab pataje nan moman sa, pou lòt zanmi ayisyen kapab swiv videyo sa avèk ou, swiv live sa an dirèk, l ap fè nou anpil plezi. Bon, pou nou kab demare avèk konsèy ke nou pote pou ou menm, zanmi m. Franchman, a tout senserite, mwen twouve m yon ti jan nan po m pou m pote live sa pou nou, pou m pote videyo sa pou nou menm, zanmi m ki twouve nou nan peyi Latiki, pou m kapab vin pale avèk nou onètman, a tout senserite, paske lè yon Ayisyen twouve li nan yon lòt peyi ke l ap evolye, ki ot ke peyi pa li, ki se Ayiti, se avèk anpil difikilte vrèman pou li kapab rive e adapte e entegre sosyete e sa kote ke li ale al evolye la. Kidonk, peyi Latiki, jan n ap gade l nan videyo a la, se yon bèl peyi ki gen anpil potansyalite. Petèt ou menm ou kapab te twouve w anndan peyi Latiki, men ou pa konnen egzakteman, ou poko vrèman enfòme de peyi a ke ou menm ou twouve w andedan l lan. Pa kont, mwen menm, mwen pote videyo sa pou ou menm, se yon fason pou mwen kapab fè w wè egzakteman potansyalite ke peyi Latiki, anfèt, ke ou menm ou twouve w ladan l lan, li genyen, e tout grandè peyi sa, tout sa l genyen kòm kapasite, tout tip de moun ki ap frekante li, ou konprann? Paske se yon gran, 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 se yon bèl ti peyi kote ke anpil etranje frekante chak ane. Kidonk, se pa prèske yon maketing ke m vin fè pou peyi Latiki. Sa vle di ke mwen vin pote konsèy pou ou menm ki deja twouve w anndan peyi sa, pou konnen egzakteman kisa w dwe fè. Kisa w dwe fè, pa egzanp, paske mwen raple m ke mwen menm mwen te twouve m yon jou m te vizite peyi ki rele Lababad, pandan ke mwen te al viv e pou kèlke tan nan peyi sa, mwen te eksperimante m anpil avèk Ayisyen ki te vini nan peyi Lababad, paske chak Ayisyen ou te twouve, pa egzanp, nan peyi sa, yo chak te gen objektif. Yo chak te vini avèk yon objektif. Sa vle di ke w ap jwenn genyen ki vini pou yo te rete abite pou lontan, ki vin gade pou yo wè sa k ka fèt ak sa k pa ka fèt. Paske yo kite peyi yo, se pou pa bon. Men w ap jwenn genyen tou k te di w se pase y ap pase Babad, yo p ap rete. Ou konprann? Sa vle di anpil Ayisyen sa yo ki te pase Lababad, petèt ki te fè yon semèn, ki te fè 2 semèn oubyen yon mwa, epi yo pa rete, yo ale, yo p ap ka vrèman pale w de kisa Lababad genyen kòm potansyalite. Yo p ap ka vrèman elabore yon diskisyon avèk ou pou yo eksplike w enpe de la Babat. Men se sa k fè kounye a la, ou menm zanmi m ayisyen ki ale nan peyi Latiki, mwen te di w ke mwen pwomèt ou yon videyo paske mwen twouve ke anpil nan nou twouve nou pa byen nan po nou pandan ke nou dèyè a. Se vre, se moun ke w ye, ou ka rive yon kote ou santi w pa byen, se nòmal pou w deplase pou w ale yon lòt kote. Mwen konprann sa. Men, fòk mwen di w ke pa kite tout ti bagay ap imajine nan tèt ou tout lasent jounen, epi pou ou menm pou w vin santi ke w pa alèz nan po w, pou w vin santi ke w pa stab nan po w. Kidonk, premye bagay ke konsèy ke m ap pote a nou menm Ayisyen ki twouve nou nan peyi sa, la Turquie, m ap mande nou pasyans. Pran pasyans, pran pasyans, pran pasyans. Paske bagay yo se konsa ke yo ye. Lè w rive nan yon peyi etranje, w al evolye kòm imigran, premye bagay ke ou bezwen se pasyans. Tankou ene e gran frè nou Johnson Napoléon te kapab di w nan videyo pa l yo, l te kapab toujou ap egzòte w pasyans, pasyans, pasyans. E sou nan videyo sa mwen tou pwofite salye Johnson e Napoléon pou bèl travay ke mwen wè ke li ap fè, travay de motivasyon ke li ap fè pou Ayisyen e sou rezo a. Alò Johnson, gwo kout chapo pou ou menm frè m, mwen salye w. Pou nou kontinye, n ap di w ke, n ap di w ke nou mande w pran pasyans. Lè w rive nan yon peyi, li pa fasil osi rapid pou kouri jwenn tout avantaj yo devan w. Ou kapab wè tout sa ke peyi a kapab ofri w. Ou konprann? Alò, premye sa mwen konseye nou, se pran pasyans. Dezyèm sa mwen menm mwen vin konseye nou la, se aji avèk entèlijans. Avèk entèlijans ke w va gen pou aji a, se kisa? Se pa, pafwa gen yon mo an Ayiti ke yo di lè moun nèg sa entèlijan, yo gen dwa pè l. Men non, se pa konsa, e pa nan sans sa ke m vin pale w. Mwen vin eksplike w, ou dwe aji avèk entèlijans, pa egzanp, pou w kapab wè, detekte travay ou kapab jwenn, pou w kapab kòmanse chèche stabilite w nan peyi a, chèche travay. Ou gen dwa poko ka jwenn gwo travay, enben entèlijan ke w ye, ou pran yon ti travay toujou, ke w konnen y ap aksepte w rapid ladan l. Pandan w ladan l, ou fè kontak epi w vin jwenn yon lòt travay ki ap pi bon pou ou, pi rantab. Men an menm tan, pandan w ap aji avèk entèlijans ke w ap aji a, men kidonk, ou kapab, lè w ap chèche kay pou w lwe, chèche yon kay ki nan avantaj ou. An fonksyon ke travay ou, an fonksyon de travay ou, w ap ka peye kay sa san pwoblèm. Epi jere kesyon nouriti, transpò, e lè pou al travay san pwoblèm. Se sa k fè ke mwen menm mande w pou ke ou kapab entèlijan nan chwa kay ke w ap fè pou kapab abite. Twazyèm bagay, se toujou nan pwen entèlijans lan m ap devlope, ou dwe chèche opòtinite ki genyen anndan peyi sa. Si se lang lan ou dwe aprann, ou gen yon kote ke ou ka ale pou aprann lang lan pi fasil, ale la. Si gen yon kou ke w ka pran oubyen yon seminè, ale, al fè sa, paske tout sa yo se avantaj ke w ap pran sou peyi a, se entegre w ap chèche entegre w bokou plis anndan sosyete a. Se trè byen. Alò kidonk, twazyèm konsèy ke m pote pou nou menm, zanmi m ki la Tiki, Ayisyen ki twouve yo dèyè a. Twazyèm konsèy ke m ap pote pou nou menm, se pa kite nou enfliyanse pa sa lòt moun vin di nou. Kit moun nan nan peyi a, kit li deyò peyi a. Pa kite nou enfliyanse nan sa ke yo vin di nou. Mete tèt nou sou zepòl nou. Sa vle di ke lè w mete tèt ou sou zepòl ou, sa vle di ke w ap gen kontwòl tèt ou. Pa egzanp, w ap jwenn moun ki vin di w Lagrès two pò. W ap jwenn moun ki vin di w Espay two pò, nou ka al Lafrans. Men non, sa vle di ke si ke gen yon pwovèb ki di pyè ki woule nan mas pa mous. Sa vle di si w ko rive la Turquie, kounye a la, premye sa w met nan tèt ou, aprè 2, 3 mwa, fòk mwen kite la Turquie. Kidonk, se ou, kidonk se ou ki deja mete tèt ou nan enstabilite. Eskize. Ou mete tèt ou nan enstabilite. Sa vle di ke enstabilite sa ou gentan mete tèt ou la, menm ke ou ta vin pase 1 an, 2 zan toujou avèk menm bagay sa nan tèt ou, ou nan peyi a vrèman, men ou pa stab, paske lespri w pa stab. Kidonk pa kite moun enfliyanse w, lè w rive la, pran swen w pou w wè sa w ka fè ak sa w pa ka fè. Katriyèm konsèy ke m pote pou nou menm, zanmi m ki twouve nou nan peyi Latiki, mwen vin mande nou pou nou pa aji diferan de lòt pèp yo ki twouve yo nan peyi sa. Paske ou gen dwa, ou menm kòm Ayisyen, Ayisyen an gon jan ke l viv, depi l rive nan peyi a, li fè wè se men Ayisyen yo. Men non, aji avèk entèlijans toujou pou nou chèche wè kòman lòt pèp yo viv, epi pou nou mete nou nan alawotè nou menm pou nou viv, pou nou pa fè pèp tik la deteste nou, nou menm ki fè remak espesyalman se yon gwoup de moun ke nou pa ta dwe aksepte ki ap viv isi a. Sa vle di ke nou dwe trè entèlijan pou nou chèche konprann kòman pou nou viv, pou nou pa fè pèp tik la deteste nou. Chèche wè kòman lòt pèp yo ap evolye, kòman y ap viv nan peyi a, epi nou menm fè yon ti efò, mete nou alawotè pou nou wè kòman nou ka adapte nou nou menm tankou tout lòt moun yo ap viv nan peyi a. Sa se yon avantaj ke l ap ye pou nou menm Ayisyen. Sa se konsèy, se yon konsèy kle ke m pote pou nou menm. Senkyèm konsèy la se bay tèt ou disiplin. Sa vle di ke lè w ap bay tèt ou disiplin, w ap konnen kòman pou w viv, ou p ap depanse kòb ou mal, ti kòb ou fè w ap fè ekonomi avèk li. Anplis, disiplin nan nou konnen ke l rive nan tout nivo. Sa vle di depi w bay tèt ou disiplin, ou pa nan fè bri nan lari, ou pa nan kanpe, ou pa al chèche jan moun yo konn ap fè l Ayiti la, e lage fatra nan lari, tou sa. Men kounye a la, avèk disiplin sa yo, n ap grandi, epi n ap wè nou entegre sosyete sa fasil. Kidonk, La Turquie se yon bèl ti peyi, La Turquie se yon, lè nou di ti peyi, se nan sans de mo a, La Turquie se yon bèl peyi, La Turquie se yon gwo peyi, Ebyen kidonk, si w rive ladan l, chèche adapte w epi pou w entegre sosyete sa, pa fè tèt cho epi n ap wè ki avantaj, na rele m, na oubyen na ekri m, oubyen kite yon kòmantè sou videyo sa na chèche l, pase nou pral afilye avèk chanèl YouTube la, sè si m konnen nou pral afilye nou menm, zanmi m La Turquie yo, epi na banm repons nan yon kòmantè. Dakò mèsi, se te Chéri Antonio ki te pou sèvi w. Videyo sa mwen te pote espesyalman pou tout zanmi m ki twouve yo nan peyi La Turquie. Yon pwochèn fwa, na rankontre pou yon lòt videyo. Babay.